bay kòd. Oh, poukisa moun yo pa renmen mwen? Mezanmi, Blondedy ap di poukisa tout moun pa renmen l poutèt yon ti besti li genyen. E li di pa gen anyen k ap fè li lage besti l. E jodi a nou ka wè ke besti l Rutshelle te poste, li ba l marenn RJ Pen mentnan. Se kounya k pral gen pale anpil. Abòne, pataje. L'honneur. C'était pas moi. Ma Rutshelle était à l'honneur. Ki rezon m gen kounye a la pou m pral konpòte m antanke atis, kounye a pou moun. Non, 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 non. M te vle pou l te alèz, m te vle pou kè l te kontan, m te vle pou l te satisfè, m te vle pou l te antre anndan, pou l te eblouyi, m te vle pou l pa t gen, jan w wè l te ye a, l pa t gen kote pou l met kò l, jan w wè l t ap reponn, l ap chante. Se te sa le but. So bagay atis n ap pale m nan la, bagay sa yo pa gade m. Paske se pa t atis lan ki t avè l, se te zanmi an. Se te djòb zanmi an m t ap fè. Ok? Se te djòb zanmi an m t ap fè. E se bagay sa ke nou anpil nan nou, nou pa gen lakay nou. Paske nou toujou vle pou nou outshine zanmi nou. Nou toujou vle se nou pou briye, nou pa konn moman nou. Nou pa konn moman pa moun, nou pa respekte moman moun. Nou pa respekte ke on moun se moman l ke li ye e ke ou pa ka vòlè moman moun nan. Ou pa ka fè on moun pase inapèsi nan moman ke l sipoze pou limyè l sou tèt li a. Paske moman se te moman Ruth li te ye. Li pa t moman Blondedy. Blondedy te la kòm on sipò, antanke yon zanmi ki pou te sipòte l, ki pou te la pou li, si l te bezwen yon bagay, si l te anvi yon bagay, si l te vle fè yon bagay, pou resevwa tout guest. Ou pran tout moun k antre m al mete yo chita, m pran yo depi nan pòt paske l pa t vini bonè, m pran tout moun, fè tout moun santi ke yo welcome. Si se yon bagay l ap fè mwen menm m al ladan l, w ap toujou wè m konpòte m konsa. Ok? W ap toujou wè ke mwen konpòte mwen konsa. Rezon k fè ke mwen menm m ap konpòte mwen konsa, se paske se sa ke mwen ye pou li nan moman an. M se yon support system. M se yon, mèsi Prince, m se yon support system pou li nan moman an. M pa t la pou m te dekouraje l oubyen pou m te fè l santi ke, oh, moman an se moman m li oubyen m ap pran limyè pa m. Non. Se pa sa m t al fè. Se pa sa m t al regle. M t al sipòte yon zanmi, m t al kanpe avèk yon zanmi, m t al sipòte yon moun ke m renmen, m te kanpe avèk yon moun ke m renmen, m fè djòb sa a egzakteman, bagay atis la, stati atis la, m mete l de kote pou m te pran stati zanmi an, pou m te jere wòl zanmi m. Ou konprann? Ou gen anpil ti pwoblèm wi cheri. Si w pa renmen pati zanmi an. Ah, ou konprann? So, ti bagay sa yo n ap fè yo la, yo pa deranje nou. Yo pa deranje nou ditou. Kontinye fè ti post, kontinye pale, kontinye poste l, ou konprann? Paske nan moman la e moman besti li ye. So pale de besti, pa bliye album Twò Vera a sòti, so nou bezwen tout moun pale. Ok? Nou bezwen tout moun pale, fè fistrasyon, pase fistrasyon. Bon, men kounye a Besti ekri jodi a l di e mwen k marenn Ange Ben. Hey! Besti mete nan paj Facebook li. Besti epi marenn Ange Ben. M fè, oh mezanmi, Besti ap fè yo tiye m. Bon, Besti a sèlman moun yo prèske manje m, men kounye a l mete marenn Ange Ben. Èske w tande koze? Li mete marenn Ange Ben. M di Besti gon plan pou mwen, bagay sa pa posib. Besti gon plan pou mwen. M pa ka konprann sa. M pa kwè bagay sa senp. Enpòtan pou nou montre sipò nou. E byento Besti m pral an tou, Besti m pral a Paris, Besti m pral tout kote, m ap la. M pap kite Besti m nan zen an pou kò l. Eh! Mwen menm m ap swiv Besti m. Oh, m pap kite Besti m nan zen an pou kò l. Lè Besti m pral a Paris. E kote Klass t al jwe dènyèman? Ki kòman kote sa rele ankò? Kòman kote sa rele ankò? Kote Klass t al jwe a wi? Besti di l pral jwe la tou. Kote l sot jwe la a Paris a? Wi, lè Adidas Arena, lè Besti m prale Arena m prale. Oh, Besti m pa prale pou kò m. Oh non! Lè besti m ap fè konsè yo m prale, oh ou fout ap ri m. Gade m devan. Konpa dirèk devan.